M se atis, atis, atis de what? Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou vin avèk yon ti videyo pou ou, se jis reyaksyon sou kesyon Mechanste a, men pli presizeman se pou kesyon Miami Boy la. Nou menm nou pa vrèman pale sou sijè sa, sou kesyon disparisyon Mechanste a, paske nou remake gen anpil blogè, gen anpil medya, yo vrèman ap voye moute. Y ap voye moute yon enfòmasyon ki verifye, chak ap bay yon vèsyon. Lè konsa, paran, zanmi, fanatik yo, lè sa, lè konsa nou fè yo plis mal. Se sa fè nou menm nou pa pran plezi nan bay enfòmasyon ke nou pa konnen, ke nou pa verifye. Nou swiv pito, si gon bagay ki verifye, n ap pataje l ansanm avè nou. Men sa li menm, te jis bezwen fè yon ti reyaksyon sou li. Ok, kesyon Miami Boy la li menm, n ap swiv e Kolonèl anpil, n ap wè Kolonèl se yon nèg ki blow up Miami Boy anpil. Ok. Gen yon bagay ki remake moun yo, pa nan kesyon disparisyon Mechanste a, gen yon screenshot ke Miami Boy te poste, men se youn nan bagay ki fè moun mal anpil. Ok, si n ap prale nan premye tèks lan, nan premye screen nan, n ap wè ki gen yon apèl manke. Yon apèl manke. Ke apèl manke. Moun nan t ap rele a 4 è, a 4 è boul, apre sa li pa jwenn, apèl manke, apre sa li rele a 5 è. Kounye a lè misye resi, an palan de Miami Boy, Miami Boy resi ekri moun nan back, li di l, "Who is this?" Sa vle di kiyès sa? Ou konprann? Kounye a la, moun nan di se Mechanste. Li di rele m bro. Enpòtan. Sa se yon bagay, li di enpòtan. Li di rele l. E misye di, kiyès ki ba w nimewo sa? Paske l vrèman etone, paske nimewo sa gade se pa yon nimewo ki piblik, se pa yon nimewo ki tout moun konnen, se yon nimewo ki espesyal. Madanm ni, pitit li, kòmsi ki ka gen nimewo sa. Se pa yon nimewo nenpòt moun ka genyen konsa. Men ann ale nan lòt mesaj la. Lòt mesaj la li menm di, ou konnen anyen pa twò difisil pou mwen, ou antanke atis, nèg la ye monchè, si anyen p ap difisil pou li vre. Li di, but mwen ekri w sou IG, epi m rale zam m jwenn nimewo pou pi fasil. Loll. Men tèt frèt. Mwen konnen nimewo sa prive. Prive. Èske ou konprann? La, li, nèg la, l ap bay yon ti blag tou. Li di, m rale zam pou m jwenn nimewo. A vle di tèlman se yon trip l ap fè. A m rale zam, tèlman m konnen nimewo sa enpòtan pou mwen, yo, yo, m met gran may pou m jwenn nimewo a. Se yon tandans konsa. Epi misye di, loll, but kiyès ki ba w li? Kiyès ki ba w li? A vle di se sa ki enpòtan pou Miami Boy. Ok. Li di, bro, tèlman m ap jere yon emergency la, yon pa kòmsi yon bagay ki ijan, byen rapid, m panse avè w avan. Èske w tande? M panse avè misye avan. M t al jwenn li, m t ap jwenn li nenpòt jan. Men moun nan pa pi enpòtan kwè m. Talk and delete. A vle di n ap fin pale epi tou nou efase sa. Ok. Sa k pase? Menm ke m pa gen pwoblèm non. Paske nan sa Miami Boy di an li menm, li fè konnen ke gen moun ki li panse ke se yon moun k ap pase pou Mechanste e jiskaprezan l poko janm konnen si se Mechanste. Paske l di ke l al sou IG, ke l al gade si moun nan ekri l, li pa ekri l. Men, si moun nan di w emergency, kòmsi li di w ijan, la a m ka konprann. Gen lòt opsyon. Ok, ou pa kwè se Mechanste, ou ka bay apèl videyo. Dayè, li di w ekri, rele l sou, lè w dispo oubyen lè w kapab. Yon moun ki pa Mechanste, m pa kwè l t ap di w rele l. Èske w konprann? Paske mwen menm, m ka pase pou lè m ap ekri avè w pou Mechanste, men si m ap pale avè w, w ap gentan wè se pa Mechanste. Sa vle di, si moun nan ka di w rele l, ok, ou menm ou ka ba l videyo menm pou w wè, pou w verifye si se Mechanste. Èske w konprann? La, li di w konsa emergency, epi tou li di w se avè premye moun ki li panse. E misye se yon moun ki nan kesyon bagay ajans, kòmsi k ap fè moun vwayaje, ou konprann? M se atis, atis, atis de what? Atis de what? Non, gon jan w adrese moun, gon jan w pale, si w ap adrese yon moun, tout enfòmasyon moun nan mande w, w sipoze ba li. E kòmsi w al nan yon job interview, lè w rive avèk papye w nan men w, yo mande w ban mwen rezime w, ou pa vle bay rezime a, ou pa vle bay li, paske non m p ap bay li, sa li pa enpòtan. Ou pa ka di m li pa enpòtan. Ou adrese m, si w adrese m, m pa konn si se ou menm, m ap just di moun adrese m, ou pa ka di m li pa enpòtan. Kòman l pa enpòtan? Of course li enpòtan. Ou adrese m, ou ekri m, m pa t ekri w. Ou pa konn nimewo, e m pa t konnen m te ba w telefòn mwen, so of course li enpòtan. Pou mwen menm, pa pou ou, pou mwen. Men si w pa ban mwen, sa w vle m di? Di m sa w vle m di. Gen moun ki di, oh, si m te reponn apèl li, li pa t ap disparèt. Bon, frè l ki avè l, frè l ki avè l, mennaj li, pa konnen sa l ta pral fè a, mwen menm pou m te sipoze konnen how? E sa l ta pral di m, sa k di w sa? Kiyès ki di w se sa l ta pral di m? Come on. Yo, level sa yo m pase yo deja. Ou konprann level, level, epi m pa yon moun ki ap swiv atis. Si m t ap swiv atis nou wè m t ap lwen. M te ka lwen, m ta pran m sou stage, kenbe mikwo nan men m. M gen premye plizyè òf pou entèvyou. M pa, bagay sa pa enterese m, m pa konn sa m fè kòb mwen. Followers sou Instagram tou m te moun mwen ye anvan m te gen follower. Pa gen okenn moun ki pral di Instagram ki fè m moun mwen ye a, non, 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 non. M te toujou konn ede moun, sa e mwen menm li ye, e konsa m ye. M ede moun ki nan bezwen, m ede moun ki adrese m, sa depan de feeling. Sa pa depan de ou adrese m ou vle nan mwen menm epi m just ba w li, non. Sa depan de feeling mwen. Si feeling mwen di m li, otomatikman, li sanble se yon moun k ap try pou l leve m sou yon mèch pou mwen menm, epi w bay manti ankò, w ekri m sou IG. Premyeman, lè l di m, lè m li bagay lan, m ekri w sou IG, premye bagay m fè m al verifye IG. Paj mèch verifye. Pa gen okenn ekriti. Ou panse m pral kontinye konvèsasyon avè w? Non, m tounen back. Al gad mesaj mwen yo, m tounen back. LOL. Pou lage mesaj la, jan m te lage l, m t ap fè yon live lòt jou, m te lage l. M te lage mesaj, m pa ka login, m pa sonje password mwen. E sou telefòn sa m ap pale an. E sou telefòn sa m ap pale a, IG m ye. M ap screenshot la, apre sa m lage. M pa vle antre nan dosye sa ankò. Pa gen konvèsasyon. Si m wè si m te menm wè, lè l ekri m nan sou IG an, li ekri m sou IG, m wè l te ekri m sou IG, l yo, sa gen la baz, m bezwen w wi, m t ap reponn mesaj la, paske m t ap gentan konnen. Sa se Mechanste ki ekri m, paske paj IG l verifye. Oubyen se pa li menm, se staff li, paske paj IG l verifye. Men sa k pase, m al sou paj IG Mech, li pa ekri m. E m genyen, oh, m gen la, m gen screenshot lan la, m pral moutre w screenshot lan, talè. M te moutre l la deja, m ap moutre. Mwen m pa fè sa pou pale anpil, m jis ap fè l pou klarifikasyon. E sa pa enpòtan tou, enpòtan se lokalize atis la. M kwè m te fè yon videyo. Fè yon ti reyaksyon sou li, men ou menm tou ou ka bay pwen vi pa w sou nan kòmantè a, men mwen pa kont Miami Boy tou li menm ki vrèman sezi paske jan mwen, paske li menm tou li menm li di ke l ale sou IG l pa wè kenn mesaj Mechanste, petèt atis la te ka yo li twouble oubyen m pa konnen, l al sou IG, paske IG Mechanste a verifye l t ap konn se Mechanste ki ekri l, li di l pa wè kenn mesaj, petèt se sa ki ka koz ke li pa t twò enterese, men. Yow se sa antouka nap tann frè a.